konfòtab, santi yo alèz, ou konprann, e yo satisfè tou de kalite pwodui ke y ap jwenn nan Dede Boutik. Yepa! Oh, n ap ale la. Mezanmi, Dede Boutik, ou konn sa m pi renmen nan Dede Boutik la? Lè mesye yo vini, sa vle di, medam yo ap bote. Ay! Ooh, oh, ok. Sèt sa, se sèt sa ki te sou mwen nan grand opening Blondie Ferdinand, studio Blondie an. Sèt sa ki te sou mwen, ke anpil moun te renmen sou entènèt lan. Li disponib nan boutik lan. Ou kapab pase vin pran pa ou. Mwen gen l an blan e an nwa. Puis regarde, des tops. Vraiment très fashion. Tu mets ça avec un jean. Ou kraze l. Kraze sa plat. Pa vre, Mika? Kot Mika? Ou wè l? Gen pou ou. Ok. Et puis nous avons des jupes pencil skirt ke mwen, ki vrèman très fashion, très à la mode. Nous en avons de toutes les couleurs. Nou gen omwen 6 koulè ladan li. Yeah. Donk vwala, vin fè chay nou. Vini sandal yo, les sacs à main qui vont avec. Regarde, vin fè yon ti zoom la pou mwen. Sac à main ki ale avèk sandal yo. Des bagay très à la mode. Epi gen styliste tou ki ka ba w konsèy. Yeah, si gon bagay ki pa disponib nan store la, ou vle vin a foto tou, n ap kòmande pou ou, ou pral marye, menm si ou pa rad de wòb de maryaj lan la, ou gon 2 mwa ki disponib devan w, n ap kòmande, n ap ede w chwazi rad ou, epi n ap kòmande pou ou. Ok, so pa gen pwoblèm ankò, viza pa viza, Sendomeng pa Sendomeng, gade, Dede Boutik ap jere w, ok? Se tankou w te vwayaje lè w vin isi a, papa. Ok, les amis. C'est bon. Yeah. Ah, of course. Non, oh, m pa pale de kabin d'essayage lan. M pa pale de kabin nan, ya. Sa se, yo gen kabin d'essayage yo, k ap fè foto ou, tout bagay sa yo, mete w alèz. Yeah. Donk, se vrèman yon boutik ki, chak semèn, n ap gen de nouvèl arivaj, n ap gen de nouvo bagay, e w ap toujou santi, gade, mete kòb la pare, paske w ap toujou santi ou gen nesesite pou vin achte, w ap toujou santi ou gen bezwen, paske ap gen bèl bagay. Fè m konfyans. M ap pwofite? Rete. Michel di gen è kondisyone, nou p ap cho lè nou vini. Nou gen tout bagay. So, gen wifi, si w bezwen konekte sou entènèt. Pa mete m nan zen, tande. Ok. Donk, m ap raple nou, jodi an se grande ouverture lan. Nou nan Delmas 75, nan stasyon Total, nan rue Charles Jules, nimewo 1, stasyon Total ki nan Delmas 75 lan, jis avan komisarya Delma 83 a. Ok? An pasan pa Delma 80, an pasan pa Delma 75, pa 83. C'est bon? Allez, à bientôt, c'était un plaisir. Merci beaucoup. Epi, m ap tann tout moun fè deplasman an foul, paske pou mwen menm, se yon bèl bagay, ok? Paske kreye yon biznis, sa vle di ke w pa panse pou tèt ou sèlman, men ou panse a lòt moun. Paske w ap bay travay, e se yon chèn, se yon chèn de moun w ap fè fè lajan lè yon sèl moun kreye yon biznis. Donk, allez, à bientôt. Merci, merci, merci. Ah. Oh, merci. C'est bon. Chak dimanch, non, li enpòtan sa m ap di w la. Si yo gen chans jwenn Adeline Desca, pou yo vin la, vin achte. Oh, yeah, yeah, yeah. Fè yon moun yon kou, ou konprann? Yeah, c'est bon? Thank you, guys. Bon, ok, kounya la, the microphone is yours. Thank you. Bravo, bravo, bravo. I'm so proud of you. Félicitations, ma chérie. Linèt sa m vin achte wi, souple. Kote? Il y a des gens qui achètent. Bijou pa fè premye acha, nou pa konn dat. Ou fèk pèdi yon kòb la. Sou wè sa. Michel. Kisa, Michel? Ou konn Pòtoprens kòman moun sa enferyè tou wi. Bagay sa nou bon fè l. Epi menm jou a yo Menm jan w ba ou l, wi. Non, sa moun yo ni isit la vre. Yo gentan di w bon fè yon ti tann, bon fè yon ti pase sou bagay sa yo bay mwen. On est encore live? Epi, premye kòb la, Darline, 43000 goud. 43000 goud. Non, premye kòb la la. Ok, sa m. Fò w tire 1000 goud. Pa al manje l non. Mete l yon kote. Sa. Kòman chéri? Non, non, fòk yo bay valiz m achte a, valiz m achte a fòk yo kenbe l nan men m. Linèt sa m bezwen achte wi. Men genlè sa m ta pran wi sa. Men se Darline ki pou vin vann nou li. Darline, premye acha a se ou ki pou vann li wi. Bijou a pa chè. Vin la. L ap bèl. Ou ann fè yon foto, yon bèl bagay. Premye kliyan, yon kliyan happy. Premye kliyan, yes. You all guys live, okay? Yon kliyan happy. So be careful what you saying. Okay, faites attention à ce que vous dites. Bon, aujourd'hui là, Instagram? Je veux mettre changer, changer, changer. Ou gentan pran yon bagay la? Hello guys. Hello, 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 hello. Vous voir. Oui, je vous attends. Montez, montez, montez. Lage m nan mikwo, Jezi. Oh, Bobby, j'ai oublié mon stand. Mon petit stand pour faire live. Linèt woz sa. Moun ki di m sa ka fèt mennaj mwen. Parèt li. Bon, lòt menm ki gen di, premye kesyon, èske lè w ap marye a? Se la demann li wè ap fè m la. Kilè w ap marye a? Sou demann de maryaj. E sa m pral fè? Guys, vous pouvez voir, c'est le grand opening de la boutique aujourd'hui. C'est la grande ouverture. Bijou gentan vin mande m achte kredi. Bijou pa gen. Lajan nan men. Pa gen. Kat an men, kat an men. Kat an men. Kat an men. Bon, pou set up live la.